Temwen sa a, dram sa a pase jodi a nan kote y ap bay paspò nan meri Tabar la. Se te nan mikwo Beethoven François Fils. Malgre tout skandal ki genyen nan kesyon sa, bon, nou wè Leta tou deside pou l ap fè kòb pa l. Nou konnen DGI rete louvri trè ta nan wikenn pou kapab resevwa moun ki bezwen fè paspò. Yo te parèt yon kominike nan sans sa. Men tou, lajan, eskandal e koripsyon ki antoure kesyon afè paspò sa, Leta ayisyen pa di anyen, l pa fè anyen. N ap raple moun ki minis enteryè jounen jodi a, yo rele l Ariel Henry. E kesyon migrasyon, imigrasyon depann de ministè enteryè. Pa fè ankenn reyaksyon, ankenn enstans nan gouvènman an pa di anyen konsènan sa k ap pase a. E ministè lajistis lan, nou konnen li anlè tèt lapolis lan, alòske gen plizyè polisye yo akize nan dosye sa, ni tou kòmandman lapolis lan pa di anyen. Ni polis ki ap vin avèk pil ak pakèt moun, ni tou polisye yo di ki ap fè lajan, ni tou anplwaye leta nan imigrasyon ki ap fè lajan. Yo pale de 50 mil goud pou pi piti pou yon moun bay pou kapab gen aksè e pou jwenn paspò a. Pa gen ankenn otorite nan leta ki vin fè ankenn eklèsisman, ni pa pran ankenn desizyon, pa gen pèsonn moun yo arete, pa gen anyen ki fèt konsènan skandal sa a, alòske nou konnen pou moun gon paspò, ki demach pou fè, w ale nan DGI, ki e sa w dwe genyen pou w kapab gen paspò a, selon nòm e pri yo fikse, leta te deja fikse. Men kounye la fòk moun nan jwenn yon pakèt kòb andiplis pou l kapab gen aksè, e sa l ap fèt anba je otorite yo ki pa di anyen. Se konsa lè w vle detwi yon peyi, ou kite tout bagay se lese grennen. Pa gen ankenn kote, ankenn entèvansyon e pou moralize lavi piblik lan. Kounye la se dosye gang yo, pou pi piti gen 8 moun.